Guys, Give Entrepreneur. Jodi a m vin pataje ansanm avèk ou 5 defi nan semèn nan. E videyo sa, si w pataje l, ou fè l rive a nivo ke l dwe rive a, m ap kontinye pataje jan de videyo sa yo ansanm avèk ou, jan de kontni sa yo. Pa bliye si w poko abòne avèk paj Give Entrepreneur a, ale sou YouTube kounye a, ekri Give Entrepreneur, w ap jwenn nou gen yon paj YouTube ke n ap travay osi. Nou pataje videyo sou li. Abòne guys. E m ap kòmanse ba w 5 defi la semèn. M ap kontinye fè jan de videyo sa yo pou ou si w renmen yo. 5 defi pou semèn nan. Si w leve 5 defi sa yo, se 5 defi k ap rann ou ere nan lavi, k ap rann ou alèz, k ap rann ou santi w byen. Paske moun pa viv pou moun. Ou dwe viv dabò pou ou, pou fè tèt ou plezi, pou ou kapab santi w mye. Paske strès rale anpil maladi. Guys, premye defi an se pale davantaj avèk moun ke w renmen, moun ki renmen w, moun ou konnen ki renmen w. Gen anpil moun ki pran plezi nan achte figi moun. Gen de moun si w pa ekri l pou mande l kòman w ye, gen de moun si w pa mande l sa k ap fèt la, gen de moun si w pa ekri l li pa sonje si w egziste. Si w kapab leve defi sa, kòmanse pa ekri moun ki renmen w, moun ki sosye avèk ou, moun lè l ekri w ou santi w byen, moun k ap pataje de bagay pozitif ansanm avèk ou. Mwen garanti w ke w ap fè mye. Ok, w ap fè mye. Si w kòmanse kapab leve defi sa, kòmsi pa nan achte figi moun, kèlkeswa nivo moun nan, kèlkeswa relasyon moun nan, si l pa ekri w, ou kòmanse stop. Epi ekri moun k ap pataje de bagay pozitif ansanm avèk ou. Guys, si w kòmanse kapab oryante w konsa, se youn nan pi gwo defi w ap kapab leve, w ap vin yon moun ki endepandan. Ok guys, sa se premye defi m ap ba w pou semèn nan. Dezyèm defi semèn nan se, dezyèm defi semèn nan se, trouver votre zone de confort. Guys, men youn nan bagay ki anprizone jèn yo. Men youn nan bagay ki anprizone nou se zòn de konfò. Si w kapab twouve zòn de konfò la pou brize l, mwen garanti w. Guys, si w kapab twouve zòn de konfò la. Lòske tout bagay ap travèse w, ou gon zòn de konfò, ou gon kote ke lè w priye la ou santi w byen, ou dwe kreye l. Si w pa genyen l, kreye l. Kreye yon zòn de konfò. Swa nan salon lakay ou, swa nan chanm ou, swa anba yon pye bwa, swa, m pa konnen guys. Kreye yon zòn de konfò. Ou dwe gen yon zòn de konfò, yon zòn pou rele yon zòn de refij, kote ke lè tout bagay prale mal, kote ke lè tout bagay pa ale byen, ou kapab refijye, ou kapab al rekonfòte w ladan l. M pa konnen si s on moun, m pa konnen si s on zanmi, ou dwe fè sa. Sa se yon defi li ye pou ou nan lavi w. Twouve zòn de konfò la. Twazyèm bagay m ap ba ou guys, se itilize l'astuce de la pause de 5 minutes. Guys, nan lavi ou gen 5 minit nan jounen an, oubyen nan semèn nan. Ou gen 5 minit ladan l pou dekouvri kisa ou dwe fè pandan semèn nan. Dekouvri kisa ou dwe fè, sa se twazyèm nan. Nimewo 3, dekouvri kisa ki pli enpòtan pou ou nan semèn nan. Done priyorite o priyorite. Pandan semèn sa, sa se youn nan defi m ba w. Video a gentan 3 minit, nan 4 minit m dwe kanpe l. Ou dwe twouve kisa ki pli nesesè pou ou pou fè nan semèn nan. Wè lè w kòmanse fè sa guys, mwen garanti w lavi w ap chanje. Pa bliye premye a mwen di w se twouve moun ki renmen w pou pale plis ansanm avèk yo. Kòmanse bay moun ki renmen w yo plis valè nan plas moun ki pa renmen w w ap plede mete nan lavi w yo. Dezyèmman se twouve zòn de konfò kote w kapab rekonfòte pwòp ou menm lè w santi w an difikilte. Twazyèm lan mwen di w se dekouvri kisa ki plis nesesè. Donn priyorite o priyorite pou w kapab konn kisa w ap fè pandan semèn nan. Epi katriyèm lan se défiez-vous quotidiennement de faire de votre mieux. Guys, youn nan bagay m t ap di talè a nan yon videyo, nou renmen akize moun twòp, nou renmen akize lavi twòp, nou renmen akize, akize, akize. Guys, aksepte se ou ki gen responsablite pou fè sa. Ou gen responsablite jodi a si w pa jwenn travay pou al chèche travay. Ou gen responsablite jodi a si s on moun ki dwe rann ou sèvis pou leve pye w pou al lakay li, pou al frape pòt li. Paske Bib la di nou, frape ap ouvri pou nou. Guys, bay tèt ou disiplin sa. Kòmanse sispann akize moun. Lè bagay yo pa mache byen, w ap di se moun. Lè sa pa mache, w ap di se entèl. Lè sa pa mache, w ap di se li. Lè sa pa mache, w ap di se li. Guys, kòmanse jere sa. Kòmanse jere sa, please. Sa se katriyèm lan. Senkyèm lan pou m fini se aprann a dekouvri sa k negatif e sa k pozitif nan lavi w pou rive. Gen de bagay ki negatif. Sa k negatif la ou just pase sou li. Epi bagay pozitif yo, kòmanse mete yo nan lavi w. Tande plis bagay pozitif nan lavi w, tande plis bagay k ap mennen w lwen, tande plis bagay k ap fè w byen. Sa se 5 a 5 defi ke m ba ou pandan semèn nan. Guys, si nou renmen videyo sa yo, jan de videyo sa yo, jan de kontni sa yo, pataje epi mwen menm m ap fè plis videyo konsa pou nou. Dekouvri bagay k ap fè w byen, liv k ap fè w byen, mizik k ap fè w byen, de bagay kòmsi de pawòl moun pou tande, de videyo k ap fè w byen, pou lavi w sispann tande. Lavi w se kòm yon panye ke l ye. Imajine ou pran bagay sal ansanm avèk bagay pwòp, ou mete yo ansanm, guys, l ap plen se vre, men l ap plen de choz ki pa bon, k ap melanje bagay sal. Men si w mete bagay pwòp anndan lavi w, mwen garanti w ke lavi w prale mye. Give Entrepreneur, pa bliye abòne. M fè videyo a 5 minit, m te di 4 minit, li depase. M panse ke n ap renmen videyo sa. Epi abòne avèk chanèl la, abòne avèk paj YouTube la, epi pa bliye abòne avèk TikTok la. Guys, I love you.